Menm si l t ap viv. Paske m pa konn, nou ka pran le mo relation à la légère. Relasyon pa ka yon ti mo, se yon bagay ki ekstrèmeman fò. Lè w di relasyon, se yon bagay ki ekstrèmeman fò. Donk, si m te nan relasyon avèk yon moun, at least m te ka nan fè bagay ansanm avèk ou, oubyen nan otreman ansanm avèk ou. Men mwen menm, mwen te toujou di konsa, mwen pa p melanje biznis mwen avèk plezi. Paske plezi gen tan pa l, biznis gen tan pa l. Ok? Donk, si mwen te nan relasyon avèk kikonk, m pa t ap ka kanpe la jodi an pou m pale. Ok? M pa t ap ka kanpe paske yo t ap gentan bare anwo, bare anba pou m pa pale. Yo t ap gentan fè de pwopozisyon. Si w fè 10, n ap fè dat. Si w fè 10, n ap fè dat. Donk, rezon ki fè mwen lib kòm le van pou m pale, se paske m pa t nan relasyon amourez avèk pèsòn moun. Mèsi. Chè Mercedes, mete sa, mete sa klè pou tout moun k ap tande w la. Sa li menm, mwen, mwen, se m di w ke mwen, mwen gade live yo, m tande. M wè ti koupe lage yo. Ou menm avèk Ti Flannè, kòman misye rele ankò a? Pale Anpil Show. Pale Anpil Show. On fwa lavi nou poko janm rankontre kòm de moun, wè lòt, an pèsòn? Ban m eksplike w. Lè mwen pa t vin jwenn pwomosyon an, te gen yon gwo skandal ki te fèt sou TikTok la. Mwen menm avè l te pa t nan pale ankò. Paske l te kanpe, l te di l p ap ban m pwomosyon, l p ap fè pwomosyon avè m ankò. Donk chak moun te ret nan kwen yo. Se te yon Labor Day nan New York, oke? Pandan mwen nan Labor Day la nan lari an, m bay do lè sa m t ap vann, paske m se yon moun ki toujou ap fè biznis. Epi m santi yon moun manyen m nan do konsa. Se te pou la premyè fwa m pral rankontre ansanm avèk li. Epi lè m di, Oh! Kòman w ye bagay sa yo? Li di konsa m byen sesi sela. Li di, Oh m kontan wè w, nou n ap pale antre moun a moun. Apre sa, li vin di m pou m al depoze l nan otèl kote l te desann nan. Mwen di l, ou pa t vin avèk mwen, m pa ka al depoze w. Yeah, mwen di mwen pa ka al depoze w nan otèl kote w te ye a. Apre sa, li disparèt, mwen disparèt. M kwè nou te just fè yon foto oubyen yon videyo ansanm, etan done ke moun t ap voye pil lyon sou li, m pa t janm rekonèt li. Apre sa, m pa janm rankontre avè l ankò, ni de lwen, ni de prè. M pa janm rankontre ansanm avè l, e se pa randevou m te gen avè l, se pa yon bagay ki te planifye, m pa t konnen. M pa t konnen l t ap la paske mwen menm mwen te nan lavèy Labor Day lan, se te ti wo mwen m t ap vann avèk moun, m t ap vann ti bagay mwen, paske nan epòk sa bagay la te fèk sot pase, m te yon ti jan pa gen kòb, m di nenpòt jan fò m chache nenpòt jan pou m repran pye m ankò. Donk se nan sa moun yo ap di ke m te ansanm avèk li. M pa t janm ansanm avè l, li ka mande si m te konn nan relasyon bagay fi a gason ansanm avè l, jamè, jamè, jamè. Men m pran Bondye kòm temwen, m pa t janm nan bagay, fè bagay ansanm avè l. M panse ke ou mete yon pwen sou sa. E a tout moun k ap tande nou, m ap di nou ke verite l, se li ki genyen l, manti l, se li ki genyen l. E si l kanpe piblikman, li di li pa rekonèt li te genyen l, fò n aprann aksepte e sispann avèk kesyon li manti, li dis dat, paske nou youn pa t prezan. Donk si nou youn pa t prezan, donk sispann sa. M panse li t ap plis enteresan pou l kanpe devan 2000 moun pou l di ke li pa t janm nan yon relasyon. Donk mentnan, pou nou avanse avèk prezans ou avè nou la jodi a, bon pa sipriz, kisa k pral revòlte w jodi a ou gen kouraj pou pale pou di ke sa w te sibi sou entènèt lan, nan voye kòb, nan sa ke w lajan w fini, nan moun ki te ofri w biznis, ou t ap fè biznis avè yo oubyen ou t ap ede, epi a yon moman byen, a yon moman done yo pa fè sa yo te di w yo t ap fè a. Kisa k pral revòlte konsyans ou oubyen revòlte sa w te konn fè w di w p ap fè l ankò? Avrèdi m te pale deja, men vwa m pa t rive lwen. Ou pral lwen la. Ou pral lwen la cheri. Yeah, m te pale deja wi. Ou pral nan lwen. M te pale deja, kote m ap eksplike tout moun, men kalamite mwen, vwa m pa t rive tout lwen paske gen yon bagay, depi bagay lan pa an favè yo, yo peye moun pou kouvri sa. Se vre. Depi bagay lan se pa kòmsi yon konpliman w ap bay ou vin ou vin denonse yon sistèm, yo kouvri w oubyen yo fè live yo joure w. Yo fè live yo joure w, yo fè kòmsi yo detounen atansyon moun yo. Yo retire moral istwa lan, yo mete afè pa yo. Paske se moun ki ka fè pawòl, se moun ki ka fè anpil bagay. M pa gen pwoblèm avèk pèsòn moun, sof ke mwen menm, mwen se yon viktim de sistèm bagay voye kado a. Rezon ki fè m se yon viktim, paske mwen te voye kado pou pwomosyon, mwen pa jwenn pwomosyon an. Gen machann ki gen chans. Gen machann ki gen chans ki jwenn pwomosyon yo. E yo mèt priye chak jou. Gen lòt moun ki gen chans. Donk mwen menm, mwen pa t jwenn pa m nan, se sa k fè m wè anpil moun ap eseye mete pase genyen, y ap eseye detounen atansyon pèp lan. Paske moral istwa lan, se pa paske yon jèn fi te nan yon relasyon avèk yon jèn gason ke li voye kado ki pa jwenn kòb la. Mwen, moral istwa lan, se paske mwen se yon jèn fi k ap eseye sòti tèt mwen nan kominote ayisyèn nan. Se pa madan bandi m ye, se pa vòlè m ye. Se biznis mwen chwazi fè. Sa ka rive, mwen menm pou kont mwen pa ka fè pwomosyon biznis mwen. M gen dwa chache lòt moun ki pou akonpaye m. Donk, poutèt kisa nou blo m? Paske mwen nan chache lòt bagay, o l te nan relasyon. Men m twouve sa lou anpil. Mwen menm, si m t ap gade, si se te lenvès pou m ta di wi m te nan relasyon a Mercedes, li t ap voye kado. Paske si w ta nan yon relasyon avèk yon jèn fi k ap fè biznis, l ap voye kado pou ou, ou menm fò w ta sipòte l ba. Ok fò ta sipòte l tou paske mwen voye kado mwen pa jwenn pwomosyon apre sa nou akize m se paske nou se nèg mwen ki fè m ta voye kado m pat janm konnen si nèg on moun vle di fè l mechanste. Ok mwen menm map e pwofite jodi a a tout sa w di pou ke mwen e mete si w vle aksan pa m nan sitiyasyon sa a. Pandan w la jodi a Kòman biznis ou kòman ou santi ke wap reprann ou? Kijan w santi wap reprann ou kounya? Bon ou konnen avèk anpil konsistans epi moun ki renmen m ki sipòte m tou, m ka di mwen fè mwen fè yon ti pa, men konparativman avèk Jan w te ye avan. Ah wi, konparativman avèk kòb mwen te genyen m pa gen menm paske e 120 mil dola ki soti nan kredi kat biznis mwen. Yeah! Kòman 120 mil dola? Kòmsi jis sòti konsa? 120 mil dola ameriken, yeah! Yeah, Ou USA. Li posib. Bon pawòl, John. Yeah, bon pawòl. Bon so, wi. Bon so l ap pale. 120 mil dola. San. Yeah. Lè m ap pale de voye kado, se 13 match ki genyen nan sa. Bon, m eksplike nou trè byen. Chak match gen 13, I mean, chak pati, m pa konnen. 13 match. Chak sezon oubyen 13 match. Pa jou? 13 match. Yeah, pa jou. 13 match. 2 moun, 13 match. Ok? 13, 13. 2 moun, 13 match. Kòb sa ou voye a men pa w, ou voye 120 mil dola a men pa w. Peze bouton. An konbyen tan sa rive konsa? Nan 2, 3 mwa? Oubyen nan yon semèn? Sa ka pran 3 mwa. Sa ka pran 3 mwa prèske. Si w ap jwe nenpòt 6 jou pandan semèn nan. Men kilè w pral resezi w ke ou wè kòb ou wè kòb ou ap redwi a zewo? Ou rann ou kont. Konnen se kredi Lè l vin jwenn li decline. Se lè kat e lè kat lan decline. Zewo. Ok, lè m pa ka voye ankò, and then mwen di yo sa, yo di m ok. Ok, yo di m ok. Bon m eksplike w sa ki genyen nan bagay sa. Bagay sa li adikte. Men. Ou wè kòmsi si w kòmanse fè l ou p ap mande rete. And then yo itilize manipilasyon, yo fè w konnen ou fè pati de yo. Si yo tonbe se ou menm ki tonbe tou. Donk ou vin wè ou gen enterè pou sipòte, men mwen menm mwen t ap sipòte an pansan ke An retou. lè m mete sipò pa m nan m ap jwenn li. E sa k fè m t ap sipòte, m te fouye men m byen fon. M panse ke, a m ap sipòte entèl. Men, e yon kesyon. Men èske moun sa yo, san dekoupe pawòl ou, èske youn nan moun sa yo, kounye a la, èske youn nan moun sa yo, yo pa menm mete w sou ekran anyen menm, menm si w ta fè ti demand? Men Yo pa fouti pale ansanm avèk yo prive, anyen menm? Men bonjou madanm. Yo bloke w everywhere. Bon Mexico, otomatikman w ap voye kado, ou pa gen kòb pou voye ankò, ou tou pran yon blòk sou kou w. E si w ta kòmsi, ou wè kòmsi pandan ou aktif, ou pase nan live lan. Tankou son plan wi. Yeah, pandan ou aktif ou pase nan live lan, tout moun chèf Mercedes, chèf Mercedes, si se Ti John, Ti John, Ti John, Ti John. Men le jou Ti John fè on premyè match li pa voye, on dezyèm match li pa voye, on twazyèm match li pa voye, Ti John mèt ekri sou ekri nan live la, non sèlman yo pap pran l, yo pap ba l pwomosyon, e si l pèsiste, y ap mute li. E lè w al gade nan WhatsApp, ou wè WhatsApp blanch. Lè w al gade sou TikTok, ou wè TikTok blanch. Everywhere blanch. E kòmsi w se. Sa vle di ke lè w pa ka voye, w pa gen jin ankò, ankò, pa gen dlo ankò. Anyen menm. Sa vle di ou chèch. Ou pa tris w ap esplike la a wi. Men e, avan ke nou avanse, di moun yo kisa ke ou vann, pwodui ke w gen la pou lenstan. M ap mande a 2600 moun k ap gade nou al sipòte jèn dam sa a ki ap m panse ki nan kominote an, k ap chache yon lavi miyò, ki gen pwodui, gen bagay ke nou ka bezwen, swa mayo oubyen alonje, kèlkeswa sa w ko genyen an, fè yon ti pwomosyon pou tèt ou avèk biznis ou, jiska avan ke n antre nan detay, chèf Mercedes. Ok, mwen gen alonje, ke se yon pwodui ki soti an Afrik, West Africa, pou gason ki gen ti koulout, ki ta renmen lonje koulout yo. Pwodui an vrèman efikas, ou just bezwen. Sa enpòtan, wi. Yeah, ou just bezwen use li. Alonje a. Mwen sa w di a. Ogmantasyon. Fò w ti alonje mwen lè w fini. On ti alonje. Ya, ya. Enpòtan. Alonje enpòtan. On pyès enpòtan li ye. Apre sa. Ma temwaye pou ou. Yeah, w ap bay temwayaj ou. Kòman? Dakò. Kòman John? Avanse. Leo Messi, mwen gen t-shirt, mwen gen mayo foutbòl. Nou konnen Lig dè Chanpyon pral kòmanse an septanm. Mwen gen mayo Real Madrid, mwen gen tou lè 3 koulè yo, blan, vè avèk woz la. Mwen gen Barcelone, mwen gen tout nouvo mayo, mwen gen mayo Ayiti, mwen gen tout nouvo mayo, mwen gen ni seleksyon, ni klèb. Apre sa, mwen gen Bandi, mwen gen Erix, mwen gen tout bagay nèt. Depi w vle Gen de twa moun ki di se bon, bon, bon mayo wi, bagay orijinal. 347 51 54 55. Ou ka pase nan website mwen tou ki nan bio a, ou pran sa w vle, mwen gen sòs pwa, mwen gen tout bagay pou gason ki pral nan gè, pou prepare w davantaj, paske pa gen gè san bagay sa yo. Apre sa, nou konnen, nan moman la, gen anpil moun ki chita lakay yo, pandan w lakay ou, yeah, pandan w lakay ou, w ap bezwen alonje a pou lonje djaz la pou l ba w nan jenou. Apre sa, pou gason ki selibatè oubyen ki an separasyon, nou gen ti tou poul, ok? Si w bezwen ti tou poul, w ap jwenn li tou. Sa sa ye li menm? Hein, sa ti tou poul la? Ti tou poul. Ti tou poul la, sa l ye? Ti poul. E pa poupe yo? E ya poupe yo. Poupe yo, chèf Mercedes. Ou sou men w? Oh, a ti Ou sou men w, ou sou men w. Ou konnen bagay. Mwen te fè, ou konnen, mwen te translate pou ou. Mwen ya translate. Eh? Kòmsi gason pa gen, gason pa gen fòm, Yeah, nòmal, nòmal. Sa li menm dòmi leve. Ti tou poul li ekstrèmeman dous, li enpòtan anpil tou sou. Paske chak. Ou pa ka konnen. Non, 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 chèf, chèf sa pa bloum. Ki jan w fè konnen l bon? Mwen jwenn feedback. E nou pou di w. Nou pou bon rezilta. E nou pou di w. Feedback lan bon. Ok, pozitif. Ok. Ok, sa mesye yo pa konnen, majorite fi isi gen galil yo nan valiz yo, yo gen gwo bagay. Sof nou menm ki lage sou kot mesye yo fè. Donk e sa k fè chèf Mercedes panse avè nou, paske gen anpil moun ki nan solitid nan moman la, ki an separasyon. Donk w ap bezwen ti tou poul pou fè lawout. Sa pa pran maladi, li p ap bouke, li pa janm gen règ, li p ap janm di non. Depi w bezwen. Wè, wè, gen sa, gen sa tou, toujou prezant. Tande, ou fè, ou fè, ou fè, ou fè, ou voye machandiz tout kote? M voye Canada, Mexico avèk Etazini, tout state nèt, and then la France. La France. Donk, website lan se Mercedes, chefmercedes.com? Yeah, chefmercedes.com. Li nan bio a, depi yo klike nan paj mwen an, y ap wè l nan bio a. Mayo yo orijinal? Mayo foutbòl ou gen yo? Bon mayo, wè si m te ka retire l sou mwen m ta montre w. Bon mayo. Avan ou te gon bèl mayo la Hollande sou ou, m te trè renmen l. Ekip mwen an. Yeah, ou renmen ekip sa. Oh, amò. Yeah. Amò. Yeah, koulè a cho. Majorite mayo m yo se an Ewòp yo sòti. Ewopeyen. Èske w gen mayo ki gen non jwè sou yo? Yeah, but m pa vann tout jwè, m vann sèlman jwè k ap mennen yo. Tankou Wi, jwè k ap mennen lè Messi. Bellegarde, Lamine Yamal, Messi, Vinicius Junior, oubyen kòman, Mbappé nan Frans. Jwè k ap mennen yo sèlman. Yeah. Mwen gen jwè k ap mennen yo paske konnen pa tout jwè ki vandab. Ok, ou jis, ou pran òdè yo pa telefòn oubyen sou website lan, moun nan ka pase l mete yo, oubyen si non yo rele w, ou vann an gwo e an detay. Yeah, mwen vann an gwo. Kounya la mwen gen yon sale, nou konn kòman bagay yo ye, mwen oblije lage prèske tout bagay yo nan sale. Kote mayo yo t ap vann 120 dola, mwen oblije desann yo a 60 dola. Ebyen ti moun nan ap achte nan pri an gwo, mwen ba l 12 pou 270 dola. Si l ap achte yon kès mayo, mwen ba li 2250 dola. Si l ap achte yon palèt mayo ki gen 38 douzèn ladan, li vann sèlman 6000 dola. M pral òdè 2 mayo 2 ekip nan men w. M bezwen yon mayo Igo, yon mayo Angletè. Paske m bezwen tout mayo chanpyon, m manke 2 mayo sa yo. M ap òdè yo nan men w. Paske se petèt yon fason pou nou pou nou rete e kapab sipòte w. E m swete pou voye orijinal yo pou mwen. Donk, m panse se enpòtan. Telefòn nan pou yo òdè yo se Bay telefòn nan. Ti John pen number a pou li. 347 531 54 55. 54 55. Son nimewo trè fasil. 3 3 3 3 21 347. 347. 531. 531. 54 55. 54 55. Trè fasil, John. Trè fasil. Donk, m ap mande a 2000, a 2400 moun ke nou gen la, swiv paj Dio sa a, sipòte Ti John, swiv li, epi sipòte Chèf Mercedes, m panse l merite l pou nou te kapab ba l sipò, e m panse tout moun, li inivèsèl, renmen spò, fè spò, renmen mayo foutbòl, gade foutbòl, kèlkeswa fwa kretyèn ou, relijyon w, kèlkeswa apatenans politik ou, sa pa ka anpeche w gade foutbòl, ou gon mayo foutbòl, on ekip ou genyen, ba l sipò a paske li merite l. E m panse gade nan telefòn ou pou wè konbyen moun ki kòmanse ap ekri w ap mande w si w gen sa, si w gen sa. E tout moun gen ti, gen moun ki bezwen ti bagay pou yo soutni yo, gen ti soutni tou. Paske ou ka gen, ou ka gen alonje ou pa ka kenbe l. Gen sa a tou wi. Atansyon. E bèk atè a, jiska prezan, m pa mal, m ap defann mwen. M petèt ap pran alonje a men m pap pran alonje. M pap pran. Ou pa ou e e e e e. Vagabon! E ogmantasyon li ye wi. Ogmantasyon. Ogmantasyon li ye tou. A laj mwen. Ok. Ann avanse e petèt nan sa ki ki anpil moun ta ta te petèt ta vle konprann e konnen. Èske ou konn voye kòb an pèsòn bay bay kèlke blogè oubyen e tiktokè? Ou konn voye kòb ba yo, fè transfè pou moun, lajan? Yes. M konn voye kòb paske Pale Anpil Show konn gen moun ki vin mande nan show l la. Ok. Mwen konn sipòte moun sa yo. Tankou moun ki gen pitit yo pye yo kase, moun ki bezwen achte moto. Li gen kè sansib wi. Yeah, m konn ba yo 1000, 1500 oubyen 500. Ok. Mwen fè sa trè souvan. A mon grand étonnement, se menm moun sa yo ankò k ap joure m Ti Sina, k ap joure m Polibòs. Anpil nan yo. Ok. Donk m konn sipòte moun sa yo anpil. Ok. Non sèlman nan Lyon, non sèlman nan voye kado, e menm si moun nan vini, m se yon moun ki sansib anpil, m pa ka wè moun ap soufri. Si moun nan vini, li vin prezante pwoblèm li, m toujou la pou yo. I mean, menm si m pa la, yo rele m. Chak fwa yo rele m, tèl moun ki gen pwoblèm la, m vle nou sipòte l. E m pa menm, m pa menm like, m pa menm fè, m pa menm fè pale anpil, m di sa moun nan genyen. Tèl pwoblèm, tèl pwoblèm. Konbyen kòb li bezwen? Li bezwen 300 dola pou l fè tèl bagay. Li bezwen tan kòb epi ou menm menm dan zèl m di ba moun nan. Ok? Donk, mwen te konn fè sa yo. Se pa pou relasyon m gen avèk pèsòn moun. Omwen m panse, si m fè sa yo, on jou, menm si se pa ta mwen menm an pèsòn, menm si se ta fanmi m oubyen pitit mwen, si yo ta gon pwoblèm, yo ta sipòte yo tou. Men, bagay lan te vrèman tounen vrèman mal e li tounen kont mwen, paske menm nan lari m ap mache, dènyèman m Bwouklin, m nan lari moun ap rele m manman lyon, moun ap rele m machann lyon kòmsi mwen menm bagay sa li vrèman yon ti jan e ban m pwoblèm. Paske mwen m pèdi kòb mwen nan kondisyon sa epi tou pou moun renmen m ap fawouchè. Gon jwèt, gon jwèt yo te ki e yo te konn fè an Ayiti, Nèg la pran yon sentiwon, epi l vire l, epi lè w gade ou wè tou a wi, ou wè egzakteman ou wè tou a menm wi. Epi ou menm ki, ou menm ou te ka timoun ou pa konn jwèt lan, epi l di w kwa, depi w mete l ladan l, w ap fè kòb lan. Ou mèt te gen nenpòt kòb lan men w, 50 goud, 100 goud, 200 goud, epi ou ba nèg la 100 goud lan, epi l di w, epi jwèt sa rele pike, epi pike kole, trè byen. Epi lè w pike fòp, nèg la rale sentiwon an wòp! Lè w gade w, ou pa t janm pike nan tou a vre. Ou pa t janm ladan. Ah non, non. Donk, m santi ke w pran nan pike kole. Men, èske w regrèt ou, chèf Mercedes, jodi a? Yeah, m ka di m regrèt. M regrèt a 1000% paske m te bay konfyans mwen, m te bay kòb mwen, m te bay tan m. E m pa t fè l avèk okenn movèz entansyon. M te fè l paske m panse kou machandiz mwen vini, y ap anbrase m pou yo voye m monte. E nan, e sa k fè m regrèt. Men lè m vin wè se pa le ka, lè m vin wè ke lè m bezwen yo, yo pa la, yo bloke m everywhere, sa, sa li se yon kout kouto nan do. Se kòmsi se yon fanm, ou antre Etazini, antre l antre l tout. Bloke a pa bon vre non. Ok, yo bloke w, yo pa pran apèl ou, yo pa fè, oh, e pa entèl ou t ap bagay, e pa entèl. Men se pa sa, nou te gen kondisyon, menm si nou pa t gen yon kontra ekri, but nou te gen yon la, nou te gen yon pawòl. Poutèt kisa jodi a m bezwen w, m pa ka jwenn ou? Poutèt kisa jodi a m bezwen pwomosyon? Pwomosyon m peye pou li. m pa ka jwenn li, e se nou menm ki te pwopoze m pwomosyon gratis, lè m di m ap peye, nou di m non, m pa bezwen peye, m mèt voye kado lè n ap jwe, donk m voye kado a pou poutèt kisa ti pwomosyon an, e nou konnen nou pa bezwen anpil, sa vle di nou fè sa pa mechanste, E konsa e nou konnen depi nou te ban m pwomosyon an, m t ap vann bagay yo, nou fè l pa mechanste, pa mechanste nou fè l. Sou pwen sa a, e mwen menm e Ti John paske Ti John pale m de ou e nan paj Diyo sa a, nou mwen pwomèt ou sa. Nan 3 premye mwa sa yo, pou nou toujou ba w aksè pou vin pale de biznis ou e pou w jwenn sipò odyans kote nou ye a. Ke nou sou Facebook, ke nou sou YouTube, ekip Diyo sa a, pou 3 mwa sa yo ap ba w tout sipò nesesè. E mwen di Ti John, m di Ti John sa, pou vin pale de biznis ou, sa petèt ka pran yon tan ki pi kout. Li kapab, li petèt jisteman pale biznis ou, bay telefòn ou, jisteman pou kapab rete prezant. Paske m panse w ap bezwen sa, pou w resezi w, pou w reprann ou. Men, an pati, si petèt m pa poze w kesyon sa tou, li bagay. Èske ou menm tou an pati ou pa santi w gon, ou fè foli an tou, nan moman petèt w al nan, ou kite jwèt la mennen w olye biznis la mennen w? Ou pa rann ou kont sa? Non, se pa yon kesyon de foli. Ou konnen lè yon moun ou fè l konfyans, ou panse ke jodi a m la pou ou, lè m bezwen w m ap la pou ou. Paske, ban m di w, m te gen biznis nan men m pou m fè plis ke half million dollars. M te gen biznis nan men m. Sa vle di sèl pwomosyon m pa jwenn. M te gen mayo nan men m, m te gen biznis nan men m. Ou toujou gen. Depi yo te just akonpanye m, menm si pou yon semèn, pèp la t ap akonpanye m tou, and then m t ap vann mayo yo, m t ap fè kòb la. Yo pa fè l. Yo fè mechanste. Se pa foli. Foli se si m pa t gen anyen m ap vann. Si m pa gen pwo, si m pa gen. Si m pa gen biznis, and then m al antre nan lojik sa, li te ka foli. Men m gon bagay a ofri, m gon bagay si yon moun bezwen l ka rele m, li ban m kòb li, li ban m adrès li m voye pou li. Foli se moun k ap fè wè, m pa t janm antre nan lojik fè wè. M te antre nan lojik pwomote, e sa k fè lè yo te konn pran m, lè yo te konn pran m sou live nan epòk m te aktiv, yo te toujou di, chèf Mercedes, nou pa ka Chèf Mercedes, nou pa ka tann pou mayo yo vini pou nou sipòte w an mas, nou bezwen sipòte w an mas. Lè mayo a vini, kote pwomès sa yo? Ok, pwomès yo pa kenbe. Machandiz yo la. Of course. E ou gen boutik sa nan store oubyen ou gen lakay ou? M gen lakay mwen. Mwen gen lakay mwen. Mwen gen tout lakay mwen paske m ap viv nan yon gwo, gwo, gwo kay. E mwen menm pou kont mwen k ap viv ladan l. M gen tout, si nou vle, m ka montre nou tout bagay yo, si nou vle. Men fò montre machandiz yo. Okontrè, fò pwofite sa. Fò pwofite sa, montre machandiz ke w gen. Yeah. Yeah. Kapab montre nou machandiz. Montre machandiz, Martin. Bon, m kòmanse deyò a pou nou wè tout machandiz m genyen, but m pa jwenn pwomosyon. Wè, men yo. Wè. Men yo. Men yo. Wè. Tout sa yo se machandiz. Men yo. Mezanmi. Li gen machandiz nan men. Mezanmi. Tout sa yo se machandiz. Bon m montre nou ankò. Talè. Men nou wè. Tout sa yo se machandiz. Èske nou wè? Tout sa yo se machandiz. But m pa jwenn pwomosyon yo. Nou wè? Men ni, tout bin sa yo se machandiz ki ladan yo. Lè m ap pale yon moun ka pa konprann mwen. Nou wè? Tout sa yo se bagay ki ladan yo. Men ni. M pa jwenn. Ok. Ok. Men jodi a la, si ta gen moun ki ta vle achte, m panse e gon bagay ki rive, gon erè, nan moman kote mondyal la te, se te meyè moman, e o debi vakans tou, pou te vann mayo sa yo pli rapid. E se lè sa moun enterese nan foutbòl, nan ekip ke yo renmen, nan jwè ke yo renmen, John. E basket la pral antre la tou, e son lòt. M panse ke gon lòt opòtinite tou, ou ka gen anpil mayo baskètbòl.